nan fè klè. Ki lè l ye la, mesye? Oh! 9 è edmi. Sacha! Cheri! Sacha! Sa k genyen, Fernando? Lè sa ou pa ko leve, cheri, Desadjou nan gentan pare? Ey, Desadjou, Desadjou nan vin di m la. M grangou wi, cheri. Sacha! Sacha! Fernando, sa k genyen? Desadjou nan. Ki bagay Desadjou nan vin di m? M grangou, cheri. 9 è wi, 9 è wi li la, bebe. Ou konnen lè sa, lè sa pa janm ban m nan 40 bon m pa gentan manje. Ou grangou ki. E nan karantèn moun ye la wi. Jan m ka prepare Desadjou nan, ou ka prepare l tou wi. Men se mari w m ye, cheri. Ou pa gen dwa pou aji avè m konsa. Se mari w m ye. Ki jan mwen ki pral pare Desadjou nan? Mwen ki te konn pare yo lè pa t gen karantèn? Kounya e karantèn li ye. E karantèn li ye. Ou ka prepare Desadjou, Desadjou e pa mwen ki pral prepare l. Moun nan enpeche w fon ti dòmi. Sacha, Sacha, Desadjou, Desadjou. Sacha de what? Cheri. Dja, dja, dja. Pare Desadjou nan pou mwen, m ap vini. Lè w fin pare, wa rele m. M kite la pou w, m kite l pou w. Ay, mesye. Ay. Bon, gen madanm vre, bon bagay wi. Madanm al pale Desadjou nan, kite m poze m nan telefòn mwen la, m gade kèk ti bagay nan telefòn nan. Oh, fim sa tonbe, kite m gade l mwen. Fim sa tèlman bon. Dat sa mesye, Sacha soti, Sacha al fè yon Desadjou mesye, Sacha pa janm rele m. Kite m leve m al wè kòman bagay la ye deyò a la, si Desadjou nan pare m manje yon bagay paske m gen. Izo genlè konnen m ta pral prepare kèk Desadjou wi. Moun deja nan karantèn yo deja. Sacha si, Sacha dat, Sacha si. M ap konnen si w pa. Cheri! Desadjou nan gentan bon? Kote Desadjou pral men cheri? Kòman kot Desadjou, Desadjou pou la? Ou pa ka vin prepare Desadjou non? An Desadjou m kouche sou kabann nan m di w m rele w m fè w leve m di w m grangou m grangou prepare yon Desadjou pou mwen. Sa di w annik leve w prepare Desadjou pou tèt ou sèlman mwen e mwen menm mwen m pa konn manje mwen menm. Ou mèt tann mwen. Sacha pral prepare Desadjou pou ou. E nan karantèn moun ye la kounya moun nan karantèn tout moun fè afè yo. Ok dakò pa gen pwoblèm. Konseye kò w m soti m wè deyò a nan pye fwi a mwen si jwenn yon grenn fwi m manje deyò a. Pa gen pwoblèm ou mèt fè Desadjou ou mèt manje l pou mwen. Vale vale. Ok pa gen pwoblèm ou mèt manje l pou mwen. Mwen te gon pye fwi la, ma manje de twa grenn fwi. Ok. Pandan w ap pale sa la, ma gade m. Mèsi. M bliye telefòn mwen anndan, ma pran telefòn mwen. Sacha si, Sacha dat, Sacha, Sacha. Li anndan. Ah, pòt la fèmen. Pen bere, kafe avèk. Oh! Fernando sa w fè la? A pa m kite Desalin mwen la m al manje, apa w manje l? Mwen pa gen bouch. E pa m pa gen bouch, ou kouche, m leve nan kabann pou vin fè desalin pou mwen. Ou leve fè desalin pou mwen epi pou kont ou la wi. An e sa w fè m? Non, se sa m fè, mwen m pa gen bouch. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. An ou manje l? Enben oke dakò. Bon apeti. Manje. M pa gen pwoblèm avè w. Men. M pa vle, m pa vle. Men. M pa vle ou mèt manje l, manje l. Men. Manje l. Poukisa w pran m la? Ma ba gou. Nan tele. Wouh! Se, dat m pa gade film mesye, gad kijan m vin tonbe sou yon bèl grenn film la mesye. Kite m poze m la, m distrè m la trankil papa, paske m fin manyen yon ti desadyoun la papa. Kite m poze m la tann lè madanm nan vle fè yon bagay la fè yon bagay pou m manje pita. Film sa bèl anpil wi. Necesitas un equipo en el que confíes. Wow. Ah, sí, yo tengo uno. Men lòt aktè. Aktè sa mwen renmen misye anpil! Anpil, anpil. Kèt mesye. Bon, sa k fè m tonbe sou fim sa la maten an la mesye? Kite m amize m la, kite m poze m la trankil. Ay. Se, fim sa bèl mesye, mesye, fim nan, mesye aktè yo la nèt wi. E pa pou tan, e pa pou tan pou Sacha ta avè m l ap gade fim sa wi mesye rele. Sacha! Sacha! Kisa? Oh cheri vin non Sacha, gon bèl fim la, vin gade a pa pri non, vin. Vini. Sa gon chita lap pede rele m nan. M gon chita lap pede rele m. Bèl fim wi k ap pase la cheri, ou konnen mwen konn gade fim sa yo deja. Kounya la. On bèl grenn fim li ye. Pran ti tan, pran ti tan, fon ti chita la pou wè. Fernando, Fernando por favor. Ou fin pran e de sadim ou fin manje, kounya m grangou vant ou plen. Ki de sadim sa cheri? Ou bon konnen mari ou m ye, se ou menm ki pou fon bagay ban m pou m manje cheri. W ap vin rele m, ale di mwen men makak mwen e vant ou plen kounya w kale fig met nan bouch mwen, e pa vre? Ah cheri, bon ou konnen bon ou te nan kizin nan m konn ki valè w te gentan manje deja. M potko manje. Ah ou pat ko manje cheri, sa e pa pwoblèm pa m. An palan de sa cheri, fim nan bèl vre wi. Ah cheri m di w ou konnen ou pa wè, bèl bagay, ou pa wè. Tout aktè yo la, m konnen menm fon ti moute volim televizyon. Moute volim nan non. Bon bagay wi. Ti moute volim m ka tande pi byen. Ooh. Eto sa m renmen misye anpil. Oh, bèl ti fim vre wi cheri. Bèl grenn fim, bèl grenn fim, bèl grenn fim. Bon bagay, bon bagay. M renmen fim sa anpil, kite m chita byen. Sa w fè sa, sa w fè la cheri? Sa m fè la cheri? Sacha, di m non, sa w fè la? M ap gade yon fim ou pran televizyon ou fèmen, poukisa? Kisa w wè m fè? Talè a sa w te fè m la? Ou Kisa m te fè w? Ou prepare de sadjoum, ou manje l, e pa vre? E pa mwen ki te leve w nan kabann pou te prepare de sadjoum pou mwen? Mwen Enben cheri, si w wè sa, ou p ap gad fim, m p ap gad fim. M pa t di konsa m t ap fè w peye sa, m t ap remèt ou li. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwa, tchao, mi amor. Ok, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Mèsi, manman, mèsi.